close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. M prale nan lòt direksyon jodi a. Poukisa? Legliz. Kòmsi, au fur et à mesure, kòmsi tank ane ap pase, tank m ap grandi plis e elwanye m de anviwònman oubyen kòmsi fason de panse majorite moun an Ayiti. M still renmen peyi m, of course. Men kòmsi, dèfwa kòmsi ou bezwen fè yon step back pou w kapab kòmsi konprann e reyalize certaines choses. Ok? Dèfwa lè w anndan peyi an, lè kòmsi nan anviwònman kote w ye an, ou dèfwa kòmsi ou wè lwen, men dèfwa tou kòmsi ou pa gen ase espas e lòt egzanp devan zye w pou w ta panse otreman ke jan tout lòt moun kòmsi ki nan antouraj ou panse. Ok? Donk, legliz. M leve nan fanmi plizoumwen kretyèn. Donk, matant mwen te advantis. Pa m te konn al nan legliz de Dye. Basically, m pase plizyè legliz. Ok, m pase plizyè legliz. E etan anfan, m te nan lekòl kòmsi katolik, donk m te konn al legliz katolik tou. Donk, youn nan bagay ke m te toujou remake, sitou nan legliz de Dye, se le fè ke ou gen tout moun sa yo ki nan legliz lan, bay dim, bay ofrann, bay sesi, bay sela pou legliz lan, ede legliz lan mache, le sesi, le sela, le se lòt bò. Pitit pastè, pitit pastè avèk madan pastè prale nan gwo lekòl sesi, gwo lekòl sela. M ap wè menm pastè sa, machin tou nèf, achte machin tou nèf ou menm. Epi tou nèf avèk plastik sou li. Bagay sa kòmsi jiska prezan m pa janm ka konprann li. Èske pastè a p ap travay? Li p ap travay. E gen plizyè fwa kòmsi m wè sa rive nan diferan legliz. Kote ou gen frè a sè yo k ap travay di, k ap vin legliz, k ap bay nan kèt, k ap bay dim, k ap ede nan tèl sitiyasyon ke legliz la ap travèse. Pou kantite bagay ke legliz la genyen, lakay frè a sè sa yo, yo pa genyen yo. Ok? Tout moun ap bay kòb nan kèt, whatever sa ap bay lan, pou whatever pwoblèm ke legliz la genyen, legliz la manke vantilatè, ok? Legliz la gen gwo vantilatè sesi, gwo vantilatè sela. Legliz la bezwen tèl bagay. Ok, legliz la vin gen gwo sesi, gwo sela. Fò legliz la vin pi gwo, ok, achte yon lòt teren, fè yon gwo bout legliz sou li. Legliz la pa ka se tòl ki sou tèt li, ok, tèl bagay fèt. E m ap gade kòmsi menm moun sa yo nan menm ti travay ke yo ye an, oubyen kòmsi nan menm ti biznis ke y ap fè kòmsi chak jou an. Se yo menm kòmsi k ap founi tout yon legliz. Ok? M pa di w pa gen lafwa, w pa gen sesi, w pa gen sela, w pa gen se lòt bò, e ou pa ta vle kòmsi pou kominote kretyèn ou avanse, men, e ou menm? E ou menm? E bagay la kòmsi konn rive pli grav toujou, se lè kòmsi w ap wè ou nan yon sitiyasyon ekonomik kòmsi prekè, epi moun ki sou chè an, yo chak grenn gen machin yo, lakay yo se yon palè, epi ou menm ou still ap viv nan yon kay an. M pa pral di w kisa pou fè, m pa pral di w kòmsi kite legliz ou, m pa pral di w kòmsi ou pa ka gon kominote kretyèn ke kòmsi w ap swiv, m pa pral di w ke ou sipoze kite legliz altogether. Men an menm tan, lakay ayisyen manke ti bagay sa ki pou ede w kòmsi ede tèt ou. Ede tèt ou. Ou ka toujou ede lòt moun, men ede tèt ou. Paske kote w ye an, si chak ti monnen w antre, w ap bay li adwat agoch, w ap toujou rete kote w ye an. And.